Talè, kòman ti sa di a? Wi, m ap rele l. Ou wè, m panse li menm wi, m ap tann li rive la, m ap rele l. Hello? Wi, kòman w ye? E pa ti sè Rosie a? Wi. Kòman w te rele ankò? Berline. Ou sonje m? Non. Mwen te zanmi Rosie, nou te nan menm lekòl, nou te timoun, men m te konn wè w. Kote Rosie? Rosie pa la non, Rosie Chili. Ki bagay, men tout ti jèn yo fin pati, jan m bezwen Rosie la. Men w gen nimewo l kanmenm? Wi, m gen nimewo l. Ebyen, men sa w ap fè, w ap mete, w ap ban m nimewo l? M pa gen pwoblèm, mwen menm m pa konn gen telefòn pa m. Ban mwen non. Ok, m genyen, men se tata m genyen an. Ah, pa gen pwoblèm non. Ok, pou pi senp, m ap jis mete nimewo pa m nan sou pa w la, epi w ap annik bipe m, m ap rele w. Epi, poukisa w pa vin lakay la? Lorite? Wi. M pa gen pwoblèm, m ap koute. W ap pase lakay la, w ap vin demen si Dye vle oubyen pita? M ap tann ou, w ap vini, enben ok, pa gen pwoblèm, met nimewo pa m. W ap jis bipe m, m ap rele w pou m ka konn lè w ap vini, tande? Epi lè sa n ap pale plis. Wi, ok, m ale wi. Epi pa gen pwoblèm non, ou pa di m non an, se te kòman ankò? Berline. Berline, epi ok Berline, m ap tann ou tande? Dakò. Ou jis bipe m epi m ap rele w. Ok, m ap fè sa, dakò. Ok, kòkòt, m ap tann ou. Mesye, ti la fin demwazèl wi, m te konnen li te tou piti nan lekòl la wi, gade wotè li, gade mache li, li koupe cheve l. Antouka, lè l vin lakay la, m a blame l. M sot legliz la, m pa santi m ka fè manje jodi a non. Oh, e si w pa aksepte Kris, ou pral nan lanfè. Sa enpòtan. Wi pitit, kòman w ye menm? Sa w regle? Ann pale non. Yè m ap gade w ki prale, m ap di w m konnen w te tou piti. Jou yo pase vit, ou fin demwazèl nan menm la. Di m non, poukisa w koupe cheve a menm? Ou fin limena? Sa w regle? Sa w te fè lekòl la menm? Depi m fin konpoze a, m pa janm wè Rozi. M tou pa wè w tou, m pa konn anyen. Sa k pase menm? Pale avè m non. Ah madanm, m pa regle anyen espesyal. Bon afè lekòl la, bon, m te just rive nan nevyèm, m te konn pa yon mesye, m te ansent pou li. Li te vle pou m te retire timoun nan, di m pa aksepte l ap abandone m ak timoun nan. Just m pa regle anyen, cheve a, m pa konnen, m pa twò renmen peny. M koupe l. Depi lontan, Rozi toujou ap di tifi sa pè peny. Menm jan yo te gen anpil cheve. Ou koupe l, ou santi w pi alèz? Ah, pi alèz, m alèz. Sa rive tou nan w ap penyen. Pi alèz. Fòkè vre wi. Kounya la menm, men sa k pase. M te bezwen Rozi anpil, se pa Jezi k voye w la e Bondye. Paske m gen pou m marye nan desanm nan la. Se li menm m di m ap fè l yon sipriz, m ap annik di l m ap marye, l ap marenn maryaj mwen. Malerezman, li pa la, m ba w konsa. Ou pa pale avè l? Ou pa di l ou te rejwenn zanmi l lan? M te pale avè l wi, li te di m konsa. Pou m ba w, pou m pran nimewo w pou m voye pou li. Pou sa m jis vin la tou. M pa t ap vin la jodi a, se yon bagay m t ap fè pou ou. Li di w vin pran l? Men m te gen randevou avè w, ou pa ka di m. Wi, m te gen randevou avè w, men m te gen lòt bagay tou pa koz li menm plis ankouraje m vini. Kot nèg la menm ye? L al travay? Li pa la? Li pa Ayiti non pitit. Li te vini an desanm lan la, nou te fiyanse, li di m l ap antre an desanm lan. Depi jou a m ap panse a Rosie, m pa konn kòman pou m jwenn li. Pou m ta ba l marenn maryaj mwen, sa fè m jwenn ou la, m vle pale sa avè w. Se sa fè m bezwen l lan. Pou sa m fè w vin la menm, pou m ka rejwenn li pou m pale de sa. Kòm Rosie pa Ayiti, bon m pa konnen sa ka rive, m pa konn si l ap ka vin oswa non, si l pa vini tou, se pa pwoblèm tou, m t ap kanpe pou li, m ka prezante nan men l. Non, men se avèk volonte l depi l dakò. Depi l dakò, si l pa ka vini, l ap ba w fè l. Men se li k marenn mwen an wi, se pa ou menm non baz. Pa gen pwoblèm, sa ki. W ap reprezante pou li, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Bon, fè m yon ti sak dlo, dlo la. Swaf dlo? Swaf dlo. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen tèlman cho deyò a. Ah, sa cho, m al ba w dlo. Dyaspora, se fyè mwen pa. Oh, papi. Ok. Alo? Alo? Bonswa. Jan m bezwen w la, Pyè. Oh. Kiyès ou bezwen konsa? Fiyèl mwen. Men m poko prezante w li, men dlo a m pote pou ou. Pa gen pwoblèm pitit, dlo a pa pa glase non. Tout bagay mwen ap pran pil a. Ou bezwen. Papi. Wi, se sè zanmi m nan wi m t ap di w la. M pa ka jwenn zanmi m nan. Li la avè m la wi. W ap rele m ankò? Ebyen oke, pa gen pwoblèm non. N ap pale. M ap fin pale avè l epi n ap pale talè. Oke. Je t'aime. Babay. Oh, ebyen mèsi wi. Ou bwè l kanmenm pitit, li cho wi. Pa gen pwoblèm. Yon bèl ti gason. Monchè, konsa wi pitit, konsa bagay yo ye la wi. Mwen menm la, pwojè maryaj, m poko gen marenn, m poko ka jwenn Rosie. M ap ba Rosie, men Rosie te bon. M prale, m bezwen al di w la wi, m ap tann apèl Rosie, di Rosie m ap tann apèl. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Mèsi wi, m pa gen nouvèl non pati. Pa gen pwoblèm madanm. Ebyen ale non, n ap pale. Mèsi wi. Men, lè w byen gade, gen moun ki sou moun wi. Moun nan vin lakay ou, telefòn ou ap sone. Li ta di w vin pran apèl la, li pran apèl la, bon kounye a m tande l di mesye a l bezwen l. Kote l konn mesye a l bezwen l nan? Ilèvre w ap parenn, w ap marenn maryaj se vre, men m poko menm prezante w moun nan, se yon sè w ap reprezante, ou gentan bezwen l. Depi yo tande dyaspora kap yo pran avan. Antouka, m ap swiv pou wè kòm mesye a te di l ap rele m, m pa konn kisa l te gentan di l. M pa konnen. Oh, ok, men l ap rele m, m te byen bezwen l tou. Sa k ap fèt la a? Wi, m te tande l t ap rele w wi. M te jwenn li ap pale avè w. Ou te rele m, yon ti dlo m t al pran pou li. Kounye a, pandan m al pran ti dlo a pou li a, telefòn nan te sone. Pandan telefòn nan sone kounye a, m tande l ap pale, m tande l di l bezwen. Kisa?